Philadelphie vous parle, une production de Sa k ap fèt Philly. N ape swete w byenveni. Se Parten Yves Anty k ap salye w. Sou sa, nou konnen ke gen anpil moun ki t ap tann emisyon sa a. Aprèmidi an, jodi sa a, se yon privilèj e yon onè dèske w resevwa nou lakay ou, kèlkeswa kote w ap gade nou. Nou onore pa prezans yon sipèb ayisyèn jodi an. Se yon doktè an nursing ke li ye. Se doktè Cassandra ki avè nou jodi a. Li gen anpil bagay nan dyakout li pou nou. Doktè Cassandra, bonsoir, bienvenue. Bonsoir Yves, mèsi pou envitasyon an. M ap salye tou Sa k ap fèt Philly epi Philadelphia vous parle ak tout fanatik ki gen pou gade emisyon sa. Kòman Cassandra ye jodi a? Cassandra trè byen par la grâce de Dieu. Super. Selon sa ke m aprann de ou, Cassandra, se ke ou vrèman fè yon parkou ki sipèb nan Etazini. Ou te kòmanse ba pou rive nan wotè kote ke w rive kounye a la. Tout moun k ap gade show a jodi a, èske ou kapab pale yo de Cassandra? Kote Cassandra sòti pou l rive kote li ye jodi a? Ankò yon fwa mèsi, e m ap di Cassandra Barthélemy, li soti Okap Ayisyen. Se la ke mwen fèt e mwen grandi. Epi aprè ke mwen boukle sik segondè mwen, mwen vin viv Philadelphia. Se la ke mwen fè tout tan an ap viv. Epi mwen te al lekòl pou mwen pran kou CNA. Se konsa nou te kòmanse Certified Nursing Assistant. An 2004, kote ke mwen fè 6 an kòm CNA pandan ke mwen t al lekòl nursing. Ok. Mentnan, ou sòti de CNA, ou al lekòl nursing. Ceci veut dire ke ou t ap travay kòm CNA, pa vre? Mentnan, lekòl nursing nan, nou konnen fòk ou peye lekòl nursing nan, e an menm tan fòk ou peye bil lakay ou. Èske pandan w lekòl nursing nan, ou te gen travay, ti djòb ke w t ap fè pou kapab kontinye peye bil lakay ou? Trè bèl kesyon. Paske dènyèman mwen te poste yon bagay konsa nan Facebook mwen, kote ke nan lekòl nursing nan, lè m te kòmanse, se yon pwogram ki tèlman tough, depi ke se full time, yo toujou ankouraje w ke ou al lekòl full time, men travay part time. E mwen menm mwen te di non, mwen al lekòl full time e mwen travay full time e plis ke yon djòb. Se yon gwo bagay ou di la, wi, Cassandra. Travay full time e al lekòl full time. Kòman ou te fè l? Bon, m ap di w pa gen anyen ki bon nan lavi ki fasil. Tout bagay mande detèminasyon, sakrifis, volonte epi kwè nan tèt ou. Donk, èske li te fasil? Non. Men avèk volonte, detèminasyon, mwen al lekòl full time. Sa depan de klas ou pran. Dèfwa m pran klas maten, dèfwa m pran klas aswè. Donk, m al lekòl full time, m al travay tou an menm tan full time. Ok. Mentnan, pandan ke ou te nan CNA, ou pral kite CNA, ou ap travay kòm CNA, men an menm tan ou al lekòl nursing. Gen yon bagay ke m konn tande, espesyalman moun ki vle chanje vi yo, ki vle bay vi yo yon lòt direksyon lan Etazini, espesyalman lan kominote nou an. Konn genyen de moun oubyen yon moun ki konn kanpe pou di w, a, bagay sa twò difisil, a, se nwa w ye, a, ou p ap reyisi lan bagay sa. Èske w te jwenn stil de blokaj sa yo lan vi w, Cassandra? M ap di dirèkteman wi, mwen te jwenn tip de blokaj sa yo. Dirèkteman e endirèkteman. E yo te vini de patou. Men w konn sa ki enpòtan? Se pa tande bwi sa yo. Sonje m sot di tout sa w ap fè ki enpòtan, ap toujou gen difikilte, traka sou wout ou. Kwè nan tèt ou, tout sa yo y ap di w non, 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 bon se lè sa pou gen plis fòs pou di wi, m kapab. Epi pou pwouve tèt ou dabò ou kapab, epi pou pwouve yon sosyete kote ke ou kapab fè meyè de ou menm pou ede yo demen. Donk tout bagay sa yo se bwi yo ye, ou pa kite ni moun, ni anyen entimide w. Rèv ou se sèl destinasyon w. Donk yon bagay ke blan franse a konn di, l konn di vouloir c'est pouvoir. Donk pratikman se ou menm. Depi ou menm ou konn kibò w vle mennen tèt ou, ou konn kibò ke ou vle rive avèk tèt ou, pa vrèman gen anyen ni pèsonn ki ka anpeche w, si m konprann byen. Egzakteman se sa l ye. Pa kite, y ap toujou vini sou wout ou, men lesansyèl pa kite yo anpeche w. Ok. Bat, toujou bat pou simonte yo. Se konsa reyisit ou ap gran tou. Super. Mentnan, ou Etazini, ou Filadelfi, w ap travay kòm yon CNA, ou di nou full time. Mentnan, w al lekòl full time. Kòman w te fè, Cassandra, pou fè yon bagay konsa? E pa bliye tou, nou gen fanmi, nou gen zanmi, nou toujou fon jan pou nou patisipe nan yon pakèt bagay. Ok. Donk, gen yon bagay ki rele tou time management. Fò w konnen chak jou, chak lè gen afè pa yo. Ok. Gen lè w al lekòl, gen lè w al travay, gen lè pou chita pou etidye, gen lè pou al legliz, gen lè pou fè tout lòt bagay. Donk, sa ki enpòtan, ou aji an sa k rele priyorite. Kisa ki priyorite pou ou? Ok. Donk, menm lè w al travay full time, w al lekòl full time, priyorite ou se travay ou, lekòl ou, donk ou aji an sòt. Ok. Sa vle di menm lè w gen anpil lòt bagay w ap fè, ou kreye tan pou sa ki enpòtan jodi a paske ou konnen demen men ki fason li pral ede w, li pral ede sosyete a. Donk si m konprann byen, paske ou pale de ou gen fanmi, ou gen zanmi, ou al legliz, donk ceci veut dire que pandan ke w ap fè de bagay sa yo, lekòl full time, travay full time, ou still te gen yon vi sosyal. Wi, vi sosyal la trè enpòtan, paske si m ta pran detaye jan m di an, m konnen nou pa gen anpil tan vrèman, men jis pou m ba w yon ide de orè mwen, lendi a jedi, travay, lekòl, vandredi, samdi, dimanch, se vi sosyal mwen, legliz mwen, eksetera. Epi antretan, m gen dwa sot travay, m konn fè 2, 3 zèdtan ap dòmi pa jou. M gen dwa sot travay a minui, pa egzanp, m te konn travay 3 zè, 11 è anpil tan, sot travay a minui, 1 è di maten m lakay mwen, mwen fon ti etidye, 2, 3 zè m dòmi, 5 è di maten, fredi, snow, chalè, nenpòt sa li an, m leve pou al lekòl, pou al nan kliniko, epi w rekòmanse jiskaske w rive kote w te vle rive a. Se jis yon ide de orè. Sa vle di, li te difisil, men si m ka fè l, mete nan tèt ou, ou kapab fè l tou. Pa kite anyen vin sou wout ou ki anpeche w rive kote w vle rive a. Donk, si m konprann byen, difisil pa vle di enposib. Egzakteman. Difisil pa vle di enposib. Ok. Mentnan, anvan nou rive pi lwen, Cassandra, nou genyen show sa ke n ap filme jodi a la, nou konnen ke gen anpil Ayisyen, Ayisyèn ki pral gade show sa. Kapab genyen k ap gade show a ki te, ki lan menm sitiyasyon ke ou te ye, lè pa egzanp ou te genyen tout bagay sa yo lan asyèt ou. Gen moun sa yo tou ki kapab di, ah, m pral, m pa kapab fè tout bagay sa yo, yo dekouraje. Si gon moun konsa k ap gade w, ok, jodi an, ki akoz de presyon sa yo pral dekouraje, ki mesaj ke w ta renmen pase bay moun sa? Ok, mesaj mwen pou moun sa yo, tout tan w ap viv, ap toujou gen pwoblèm, ap toujou gen difikilte. Si tout fwa ou bezwen yon ti tan pou ou menm avan ke w redemare, li ok, ou ka pran ti tan. Men konsèy ke m ap ba ou, pa kanpe. Pa kanpe, kontinye bat pou sa w kwè, kontinye bat pou atenn rèv ou. Pa kanpe. Se meyè konsèy sa m te ka ba moun ki nan sitiyasyon sa oubyen ki gen pou yo vin nan sitiyasyon sa, kote ke w ap eseye fè yon bagay k ap bon pou ni ou, ni pou sosyete an, ni pou fanmi w, epi ou jwenn anpil difikilte ki ka fè w dekouraje. M ka di w, si tout fwa w rive la ou vle pran ti rekil, ok, men lesansyèl, pa kanpe. Rekòmanse epi kontinye. Gen yon pati ke nou pa mansyone. Gen moun tou kapab di konsa ke akoz de laj yo, ah mwen m twò gran, e lang pa lang mwen, m twò gran, m fin granmoun, m pa kwè ke m ka mete yon presyon konsa sou tèt mwen. Kisa w ta renmen di yon moun ki gen yon sèten aj, yon aj avanse, ki ta anvi chanje vi l? Ki mesaj ke w ta renmen voye bay yon moun konsa? Ok, mesaj mwen pou moun sa yo, kòm yo di, on apprend à tout âge. Ok. Pa gen laj ou pa ka aprann. Dayè, lavi li menm se yon lekòl. Jiskaske w mouri, w ap aprann. Donk, on apprend à tout âge. Pa kite pèsonn moun fè w konnen w gen tèl laj ou pa ka al lekòl. Non, nenpòt laj ou ye an, sa w ap bezwen se volonte ak detèminasyon. Laj pa ka anpeche w depi ke ou vle avanse. Ok. Donk, nou kwè ke moun, yon moun k ap tande show sa a, k ap gade show sa a jodi an, nou kwè ke sa ap vrèman yon bon stimilan pou moun nan, nan kèlkeswa nivo ke moun nan ta ye lan Etazini, men kèlkeswa peyi o mond ke y ap gade show sa a, paske sa k ap fèt Philly, li pratikman nan lemond, li kouvri tout kote. Donk, nou pral pran poz. Kounye a la, lè nou retounen, Cassandra, nou pral antre de plen pye. Kounye a la, nou p ap pale avèk CNE ankò. Kounye a nou pral pale avèk doktè Cassandra. Paske kounye a ou pral retire chapo etidyant lan, chapo CNE an, pou met chapo business woman nan, pou kounye a, pou moun yo ka konprann ki bò doktè Cassandra ye kounye a la. Donk, n ape pran yon poz, n ap retounen nan kèlke segonn. Sa k ap fèt File, nou tout la ansanm. Vibe nan vil la, kè a bat fò tankou tanbou. Donk, w ap swiv Philadelphie vous parle avèk animatè ou, Parthen Yves Anty. Nou genyen avè nou doktè Cassandra, ki te vrèman kòmanse pale nou de pase li, de tout sa ke l fè isit nan Etazini, kòmanse kòm CNA, de fè 6 an nan CNA, apre sa l al lekòl, kounye a pou l rive kote li se doktè Cassandra. Men nou konnen, avan doktè Cassandra, fò l gen yon bachelor degree, fò l gen lòt degre. So kounye a, paske nou pral pale avè l pou n konnen egzakteman, apre CNA an, ki wout li fè pou l rive kote li a la. Donk Cassandra, nou retounen ankò, paske nou konnen ke piblik la bezwen konnen, paske ou kòmanse pale yo de debi an, men kounye a nou rive lan mitan an, ki pral kondwi nou lan fen an. Lè ou fin rantre lekòl enfimyè, nursing school, so kounye a la ou fè, ou ale pou al pran premye degre, ou pa vre? Wi. Ki premye degre ke w te pran? Donk, jan ou di l lan, de CNA, m te toujou ap travay kòm CNA, epi m te toujou lekòl pou m pran yon bachelor nan nursing. Ok. Epi, an 2010, mwen gradye avèk yon bachelor nan nursing. Ok. Epi, ankò, te gen anpil difikilte, anpil pwoblèm ki pa t depan de mwen, ki te depase mwen, ki fè nou pa t ka retounen lekòl la menm ankò. Donk, se sa k fè nou al pran yon metriz nan enfimyè, nan nursing. Epi mwen gradye an 2017. Se sa ki vin fè mwen yon nurse practitioner. Alò, gen plizyè branch nan metriz nan enfimyè lan. M te chwazi pran nurse practitioner paske m te vle yon primary provider, primary care provider. Donk, se sa k fè an 2017, mwen gradye avèk yon master nan nursing. Epi, aprè, lè nou retounen lekòl ankò, paske m twouve, m se yon moun ki renmen ale o somè. Se pou m toujou bat pou monte pi wo. Le pi wo posib. Donk, depi m piti, fò m di w byen, rèv mwen se te pou m te yon medical doctor. Men, anpil pwoblèm, jan m di an, m pa t ka al nan medical school isi. Donk, mwen chwazi pran wout enfimyè lan paske m di sa m te vle fè kòm yon medical doctor, se ba moun, ede moun, pran swen moun. Pran swen moun. Donk, sa vle di m ka fè l tou kòm yon nurse practitioner. So, ki pa yon pwoblèm, se tankou menm travay la. Donk, mwen pran nursing nan, mwen pran master nan nursing nan. Epi nou tounen lekòl ankò, paske nou renmen aprann, nou renmen toujou aprann, tout tan m ka aprann, se aprann, tout tan m ka rive pi wo, se rive pi wo. Donk, nou tounen lekòl ankò, epi an 2023, mwen gradye avèk yon degre doktora nan enfimyè ki se DNP, Doctor of Nursing Practice, se la tit doktè an soti. Donk, Doktè Cassandra Barthelemy, DNP. Ok. Men, anvan nou rive nan Doktè Cassandra Barthelemy an, pandan ke ou fin gen BSN ou, pa vre? Ou gen bachelor degree ou, w ap travay. W ap travay kòm yon RN, pa vre? Wi. Mentnan, ou vin foure tèt ou nan yon lòt presyon ankò la, Cassandra, pou al dèyè master degree an. Kòm pale nou de epòk sa a, pandan w ap travay kòm RN nan, then kounye a la pou al dèyè master degree an. Ok, trè byen, epi m pral louvri yon parantèz. Lè m fin gradye an 2010 avèk bachelor an, mwen te kite Philadelphia pou 2 zan. De 2011, prè de 3 zan. An 2011, mwen te move Jacksonville, Florida pandan 2 zan. Pou ki rezon? Mwen te aplike nan yon ekòl pre-medsin e yo te pran mwen, donk mwen move la, epi se la m te kòmanse al pran seri de lòt klas pou m te ka wè, pou m te ka al antre nan ekòl de medsin. Donk, ankò yon fwa, lòt pwoblèm ki te depase mwen, fè ke mwen te kanpe ide sa a, epi mwen retounen Philadelphia, epi m kontinye avèk nursing nan. Donk, mwen pran metriz lan, antretan, m te toujou ap travay kòm yon RN, m travay lopital, m travay nursing home, m travay nan hospice, m travay home care, men m vin twouve pasyon mwen se primary care, home care, nursing home. Donk, kòm RN, m te toujou ap travay, pandan m te lekòl, pandan m ap fè metriz lan online. Epi an 2023, jan m sot, nan 2017, jan m sot di l lan, nou pran, nou gradye kòm nurse practitioner. Ok, ok. Donk, sesi vle di ke kounye a la, ou fin abitye ak jere presyon. Paske kote w sòti, kounye a la ou fin genyen BSN nan, so presyon an vin pratikman pa di w anyen. Men ou raple nou ke ou te fè yon 2 zan an Florid. Èske le fèt ke w te kite Filadelfi, chanjman deta sa, de Pennsylvanie a Florid, èske sa deranje w, lan kòmsi lan avansman w, lan pwogrè ke ou te vle fè o pwen de vi lekòl ou, bagay sa yo? Non, ditou pa, li pa deranje m. Paske jan m pran lavi, gon pakèt bagay ki rive, fòk yo rive pou moun ou ye a. Epi dèfwa tou, li enpòtan pou w ka chanje dide, se moun nou ye, epi w ka di ok m pral fè sa, li pa mache, m retounen fè yon lòt bagay. Donk li pa t deranje m ditou, okontrè m te renmen eksperyans lan. Mwen te fè 2 semestè nan pre-medsin, epi aprè, jan m di an pwoblèm, difikilte, epi nou retounen Filadelfi, epi nou kòmanse, nou kontinye avèk enfimyè la. Si m tande w byen, Cassandra, enpresyon ke m gen de ou menm, se ke pwoblèm pou ou menm pa yon move bagay. Pwoblèm pèmèt ou aprann, pwoblèm fòme w. Si m konprann byen jan w ap pale, Cassandra. Egzakteman. E Cassandra Barthelemy, moun ke m ye an, on dirait ke lè gen yon pwoblèm oubyen lè yo di non ou pa ka fè sa, bon se tankou se yon booster yo ban m. Tankou pwoblèm yo, yo ban m plis fòs pou m kontinye. Paske m vin gen yon challenge devan m, fòk mwen fè l. E se nan, m ap pale nan sans yon bagay ki bon. Donk fòk mwen fè l, donk pwoblèm, difikilte ou pa, vizyon m gen an, kote m vle rive an, se li m wè, se la pou m rive. E se konsèy sa tou m ap bay moun k ap gade nou, pa koute moun, pa koute ni pwoblèm ni difikilte, y ap toujou la. Swiv rèv ou, kwè nan tèt ou, epi avanse. Yon bagay tou ke nou aprann, se ke pa gen okenn bon bagay ki vini fasil. Egzakteman. Pa gen anyen, pa gen anyen ki bon dan lavi w ap ka, k ap vini fasil. Paske bon, lavi, lavi a pa t ap gen sans kanmenm. Donk, pa gen anyen ki bon. Tout sa ki bon vin avè difikilte. Anpil difikilte. Gwo pwoblèm. Sa fòme w tou. Sa fòme w, sa vin fè moun ke w ye an, epi li fè moun ke w ye an. Donk, lè w rive devan yon pwoblèm, yon difikilte, w ap konnen kijan pou w afwonte l. Ok. So, kounya la, nou pase etap sa, ou rive, kounya la, ou genyen final metriz, kounya ou gen doktora ou an nursing. So, lè w fin, kounya la, ou doktè an nursing. Kounya la, pale nou de pwochèn etap sa. Kisa ke w fè avèk doktora sa, kounya la, ou rive kote w te vle rive a? Ok, n ap, akademikman, oubyen mwen ka di wi, Dieu merci mwen rive kote m te vle rive an, paske si te gen yon, si te gen yon degre aprè doktora, m t ap pran l. Ok, ok. M ta pral dèyè l ankò. Men mwen rive, wi, Dieu merci. Epi kisa mwen fè avèk degre sila? Donk, alò, jan ke nou di l lan, pakou an pa fasil, se vrè ke n ap pale de sa n ap pale an, men gen anpil difikilte, anpil pwoblèm ke nou pa t ap gen tan pou nou pale la, li pa t fasil. Donk, pou yon moun, nou konn nan ki peyi n ap viv, nou jwenn anpil difikilte. Donk, sitou, anglè a, se pa lang, se pa lang nou li ye vrèman, m ka di se third language mwen, paske nou pale kreyòl, nou pale fransè, aprè nou vin avè anglè. Donk, gen anpil pwoblèm. M ka di w byen, gen seri de egzamen m ap pran, gen yon kesyon m ka rate, se yon sèl mo wi m pa konprann nan anglè. Epi m rate kesyon an. Donk, lang lan pa nou, pa gen anyen k ap al fasil pou nou. Sitou nou konn nan ki peyi n ap viv. Donk, ou oblije double defò ke yon lòt moun ki fèt isi, ki pale anglè, ap fè. Ou oblije double defò. Ou oblije fè plis ke ou menm, ke sa w ka fè pou w ka reyisi menm jan avè moun sa. Donk, kisa m fè avèk degre sa? Jan m di an, gen plizyè wout ou ka fè. Nursing vrèman vas, gen plizyè wout ou ka fè. Men m te chwazi primary care. Primary care kisa l ye? Se tankou yon doktè jeneral ou doktè prensipal ou, nenpòt pwoblèm ou genyen ou vin jwenn li. Se yon medsen fanmi. Yon medsen fanmi. Donk se sa k fè nou an 2024, ane dènyè, an jen 2024, mwen fin pran doktora, ankò yon fwa m santi gen bagay pou m fè toujou. M santi m poko rive 100 pou 100, m santi m gen bagay pou m ofri tèt mwen dabò epi sosyete an toujou. Donk mwen t ap reflechi ki mwayen epi m di li te toujou rèv mwen pou m genyen pwòp klinik pa m. Epi ane dènyè, an 2024, nou louvri Careland Clinic. Careland Clinic, ok. Ki bò l ye? Li nan West Lawn. Reading gen plizyè pati, donk li nan West Lawn, Pennsylvania, zip code 19609. Se la ke mwen te jwenn opòtinite an, epi nou louvri yon klinik, Careland Clinic, nan Reading. Men, menm si l nan Reading, nou ka sèvi nenpòt moun, nenpòt kote nan Pennsylvania, vizit virtyèl, oubyen si w pa ka vini Reading, byen ke m gon ti sipriz pou nou avan nou fini. Donk, nou nan Reading, Pennsylvania, si gen moun ki ta renmen vin vizite nou. Nou la pou tout moun, nou la pou nou edike w de sante w, nou la pou nou ede w, paske san sante, nou pa ka fè anyen ditou. Donk, li enpòtan pou kenbe, pou jere sante w. Ok. Li vrèman enpòtan, aksyon sa ke w poze a ouvri yon klinik, paske ou konnen ke tankou w di, lang nan pa lang nou. E gon pakèt Ayisyen isi ki kapab malad, kapab gon maladi. Li pi fasil lè yo ta chita avèk yon medsen ki pale menm lang yo. Donk se sa k fè vrèman n ap felisite w pou aksyon sa a ke ou poze a. Men anvan ke w te ouvri klinik sa, èske l te fasil pou te jwenn lisans, pèmi nan zòn kote w ye an, pou gen LLC ou? Èske, kòman, pale nou de etap sa yo, Cassandra. Hou! E non, l pa t fasil, pou m reponn dirèkteman. Donk, e ke menm avan ke m pale de klinik lan, m se yon moun ki tèlman tou renmen biznis tou, paske m renmen fè plizyè bagay, m renmen fè plizyè bagay. Donk, mwen te ouvri yon home care agency ki se Careland Home Health tou, anvan tout bagay sa yo. Men, m te kite l de kote pou m te avanse avèk lekòl mwen. Donk, se sa k fè aprè tou, m pral di kilè m rekòmanse danble avèk home health la. Sa vle di m te gentan renmen biznis avan klinik lan menm. Donk, lè m ap louvri home care lan avan klinik lan, lisans lan, yo te mande anpil, anpil kòb. Omwen 7, 8 mil dola. Epi m di, ok, Cassandra Barthelemy, ou nan batay. Mwen fè rechèch mwen kòm dabitid. Mwen fè tout sa m gen pou m fè mwen menm, epi mwen voye aplikasyon yo ale ki koute m sèlman 100 dola. Wow! M gen lisans lan. Donk sa se pou home care lan, byen ke m pa t vrèman fè anyen avè l, paske jan m di an, m te kite l de kote pou m avanse a lekòl lan. Donk pou klinik lan, premyèman, kòm yon nurse practitioner, Pennsylvania pa yon state ki gen full authority, sa vle di nurse practitioner pa ka pratike san w pa genyen yon medical doctor oubyen yon DO ki pou sipèvize, byen ke sipèvize. Donk, se lwa Pennsylvania. Donk, la pou kòmanse, fò m jwenn de doktè, pa menm yonn. Se de pou jwenn, pou ki dakò on agreement avèk ou pou ka menm louvri yon klinik, fò gen sa, fò pase pa tout pwosesis legal yo. Ankò yon fwa, wi, se mwen menm ankò ki fè tout rechèch mwen, ki fè tout pwosesis mwen. Okontrè, lè m al pran, paske m gen avoka pou biznis lan, lè m al kontakte avoka, ou konnen fò make sure tout afè w nòmal. Li di, waw, m pa gen anyen non pou m ajoute. M pa t konnen w te avoka tou non. Ou fè tout gwo travay la avan. M fè tout gwo travay la avan. Paske nou konnen nan ki peyi n ap viv, li trè enpòtan. Donk li pa t fasil. Gen anpil, lè m fini m te enimere tout sa m te gen pou m fè, ou konnen fò w gen yon LLC, fò w gen yon EIN number, te gen anpil, anpil, anpil bagay pou fè e ke bon, pratikman tou gen biznis, website, flyer, gen yon pakèt bagay ki pou te fèt. Anpil, anpil, m te gen anpil moun tou ki sipòte m, ki ede mwen tou. Donk, li pa t fasil. Men lesansyèl, jiska prezan, bon, se yon biznis ki fenk kòmanse, sa vle di nou pa t kote nou te ye a, men nou poko kote nou vle rive a non pli. Donk, li pa t fasil, n ap kontinye batay, se batay nou konn batay, n ap kontinye batay pou nou rive. Mentnan, èske, pale m de lwa Pennsylvanie nan domèn sa pou nurse practitioner, èske lwa Pennsylvanie an, lwa Pennsylvanie yo pèmèt ou menm ekri preskripsyon? Paske pa bliye ke genyen moun ki pral gade show a la, ki ap chache yon medsen fanmi, men k ap bezwen pou ka ekri preskripsyon pou li tou. Èske lwa eta Pennsylvanie pèmèt ke w ekri preskripsyon? Wi, lwa Pennsylvanie pèmèt nurse practitioner ekri preskripsyon, menm gwo medikaman nou konnen yo, narcotic, wi, li pèmèt, depi ke w se MD, DO, PA oubyen NP, m jis di wi, anpil yo long. Donk nou definitivman wi, nurse practitioner, okontrè se yonn nan bagay nou fè, nou fè, nou dyagnostike ou, nou ede ou, nou ba w preskripsyon, tout sa w bezwen, eksetera. Wi, yo kapab. Ok. Donk, yon moun k ap swiv show an ki lan, let's say, sa yo rele the tri-state area, moun ki lan zòn New York, New Jersey, menm Delaware tou, ki pa vrèman twò lwen nou. Paske Reading, pratikman de Reading a Philadelphie, petèt 1 è, 1 è e 1 è de tan. Donk, sesi vle di ke ou di ke tou kapab fè de konsiltasyon vizyèl. Wi. Ok. Donk, yon moun konsa, moun sa yo ki ta bezwen kontakte w, oubyen si pa egzanp, men gen moun Reading, oubyen si pa egzanp ke vrèman gen yon seri de ti town ki pre Reading, ki ta renmen kontakte w, kijan yo kapab kontakte w e ki, m kwè talè ou te ba nou adrès la, fè yon ti rapèl pou nou, pou yo konnen, pou nou ka konnen, pou moun yo ka konnen kijan yo kapab kontakte w si y ap chache yon medsen vrèman ki pou pran swen yo. Ok, ou ka, adrès nou se 25 Stevens Avenue, nou nan suite A4 nan West Lawn, Pennsylvania 19609, nimewo telefòn nou se 484 773 1141, 484 773 114 1141, 41. M ap redi l ankò, 484 773 1141, 484 773 1141. Epi ou ka vizite website nou ki se www.cchhcare.org. CC, sa vle di Careland Clinic, HH Home Health, .org. www.cchhcare.org. Mwen di l dousman epi ke m konnen ke nou ka kontakte tou Facebook page nou, nou sou Facebook, nou sou Instagram avèk Careland. Depi w Google Careland Clinic, n ap monte, epi fasil, tout website nou ap monte, nimewo nou ap monte, epi nenpòt nou ka kontakte Yves, epi y ap ban nou kontak nou. Nou, n ap si ke pwodiksyon show sa a ekri tout enfòmasyon yo yon fason pou moun k ap gade show an, tout enfòmasyon ke w sot bay yo, y ap ekri sou ekran, moun yo ap gen posiblite pou yo wè tout bagay sa yo. E kòman Cassandra ap travay, kòman Cassandra ap ede kominote an. Nou vrèman ap mache, nou prèske rive vrèman lan fen emisyon an. Cassandra, talè a ou te di yon mo, m pa bliye sa w te di a. Ou te di ke w gen yon sipriz pou nou, m p ap kite w ale san ke w pa pataje sipriz sa avè nou jodi a. Ok, avan ke m di sipriz lan sa l ye, m ap raple nou ke nan Careland Clinic and Home Health, nou ba l anpil sèvis. Nou fè primary care, jan m di w lan, nou fè sick visit, ou mèt gen doktè ou deja, men ou pa ka jwenn randevou paske lè m gade m wè moun bezwen randevou pou yo fè yon fiziko, fò w tann 6 mwa, 1 an, m di non, fòk sa chanje. Donk nou ofri fiziko, same day appointment, ou ka vini, ou ka rantre, w ap jwenn sèvis, ou ka met randevou tou, w ap jwenn sèvis. Nou ofri sport fiziko, timoun k al lekòl yo, ki bezwen yon clearance avan ke yo kòmanse, nou ofri sa. Nou ofri, lè m vin gen anpil demann pou truck driver, se yon lòt etap ankò. So, m pran klas la ankò, m etidye, m pase egzamen nasyonal la, kounye a nou ka fè egzamen tou fizik pou moun truck driver yo. Anvan n al pi lwen, Cassandra, gon kesyon ki fèk vin nan tèt mwen la. Ou konnen anpil moun k ap gade show a la, yo ka bezwen konnen èske w pran tout tip dasirans, Medicare, Medicaid, bagay sa yo. Pataje sa avè nou. Wi, egzakteman, m ap rive la tou. Donk, tout sèvis sa yo m sot di an, nou fè yo. Epi nou fenk vin avè yon sèvis kote ke moun ki bezwen pèdi pwa yo. Donk, nou fè weight loss program, safe injection, li safe, li effective, li, sa vle di li mache, li pwouve ke li mache, donk nou ofri pwogram sa tou. Epi, wi, nou pran Medicare, nou pran Medicaid, nou pran pakèt asirans, Highmark, Aetna, Optum, TRICARE, nou pran anpil. Lesansyèl, asirans yo se yon bagay ki, se bagay ki ekstrèmeman konplike. Se konpani mwen pran ki pou jere sa. Donk, lesansyèl, rele nou, voye enfòmasyon nou, epi n ap verifye asirans ou, epi n ap ba w swen. Wi, nou pran anpil, anpil, anpil asirans. Epi, home care lan tou, pati home care lan, nou gen kliyan ke nou, n ap hire caregiver kote ke nou voye yo al bay swen a. Oh, ou toujou gen home care lan? Wi, nou toujou gen home care lan. Fò m di tou, apre klinik lan, epi m retounen avèk home care. M te toujou gen lisans lan. Men nou retounen avè l kote ke nou, n ap sèvi plizyè kliyan aktyèlman. Epi nou voye caregiver lakay yo, al ba yo swen, paske se, m vin jwenn pasyon m. Pasyon m se ede moun, m renmen ede anpil, anpil. Donk, m renmen geriatric, m renmen timoun, granmoun. Donk, piske pasyon m se ede moun, natirèlman, donk, ki meyè fason m ka fè l tou nan vi pwofesyonèl mwen. C'est très bien. Donk, mwen ede moun nan sans sa tou. Donk, sipriz lan ke m genyen an, apre anpil, anpil demann e ke m toujou di apre Okap, se Philadelphia ki vil mwen. Ok, ok, ok. Donk, an 2026 lan, mwen deside pou nou louvri yon dezyèm lokasyon Careland Clinic nan City Philadelphia. Oh, bèl bagay. Oh, n ap tann sa. N ap tann sa, paske nou konnen ke gen. anpil Ayisyen bò isit la, pratikman, Filadelfi se youn nan vil ki gen anpil Ayisyen. E ou konnen tout moun bezwen yon medsen. Ok? Nou kwè ke se yon bòn desizyon ke w pran. Donk, ke tout moun vrèman, moun Filadelfi, vrèman apresye sa. Men anvan nou kite w ale, Cassandra, ki dènye mo ke w ta renmen di telespektatè, telespektatris k ap gade show sa jodi a? Alò, tout moun k ap gade nou, dènye mo m ka di, apa ke klinik lan la pou sèvi nou, rele nou, nou la pou nou. M ap di nou ke nou sot tande pakou mwen pa t fasil ditou. E byen si, gen plis bagay ke nou pa gen ase tan pou nou ta pale la. Donk, pa gen anyen k fasil. Dènye mo m ka di nou, depi ke ou gen yon rèv, pa kite anyen, ni kenn moun sou wout ou anpeche w reyalize l. Se double efò ou, kwè nan tèt ou, kwè nan Bondye, epi avanse. Pa gen kanpe. Avanse. Sipèb, sipèb. Donk, n ape di w mèsi, Cassandra, dèske ou te aksepte envitasyon nou. N ap di w mèsi tou pou tout bèl pawòl sa yo ke w pataje avèk kominote an ki t ap gade nou jodi a. Nou si e sèten ke w ap envite Philadelphie vous parle ansanm avèk Sa k ap fèt Philly nan inogirasyon klinik ke w pral ouvri nan Philadelphie an. Byen si, n ap jwenn envitasyon an. N ap kenbe kontak, byen si, n ap jwenn envitasyon an nan klinik lan ke n ap louvri nan Philadelphia 2026. Superbe. Donk, n ap di tout moun ki t ap gade show sa jodi an, se vrèman yon plezi pou nou te genyen w. Se premye show Philadelphie vous parle. Nou ap di w konsa ke nou gen anpil lòt bon e gwo show k ap vin jwenn ou. N ape salye w, n ape ba ou randevou a trè, trè byento pou yon lòt show ke n ap gen ankò. Donk, se te avè ou Parten Yves Anti k ap salye w e a la pwochèn. Sa k ap fèt Philly, nou tout la ansanm. Vibe nan vil la, kè a bat fò tankou tanbou. Sa k ap fèt Philly.